Ayisyen. Nou sipoze pwoteje nou, lave men nou ak savon. Epi pa souye l avèk bagay ki sal. Ok, pwoteje nen nou, bouch nou, nou sipoze bare l. Mwen menm se konsa m pwoteje pa m nan, nou menm nou sipoze pwoteje pa nou tou. Lave men nou souvan. E pwoteje nou, bare vizaj nou, pa manyen zye nou, nen nou, pa manyen zye nou, bouch nou, avèk nen nou pou nou pa pran nan maladi zafè kowonaviris la. Men pwoteje nou, pèp ayisyen, nou tout sipoze gade videyo sa pou nou fè l pataje l youn avèk lòt. La se konsa m fè l pa bò isit, m pwoteje pa m, m pwoteje tèt mwen, nou sipoze pwoteje tèt nou tou. Ok. Gad on kout pik, pik.